Hello guys, nou konnen deja, Benji Officiel nan kay lan. Nou konnen non an deja, e Benji Officiel. Jennifer. Bon, jodi an, m pral poze l kèk kesyon. Nou pral fè yon videyo. Ok, nou pral fè yon videyo. W ap poze m kesyon de mwen, de ou menm, m ap poze w kesyon de mwen menm. Ok. Entonse, moun ki pa ka reponn li an, tada! Ou menm k ap bwè tout. W ap bwè tout ansanm avè w. Ok, nou p ap fè twòp pale, nou pral kòmanse. Bon. Kiyès k ap kòmanse avan? Jennifer, oh! Non, men le avan mwen te kòmanse. La femme d'abord. La femme d'abord. Ningun, la femme d'abord. Oh. Mwen te kòmanse. Ou k ap kòmanse, bèl bebe. Bebe. Kòmanse Ok, m kòmanse. Bon, m kòmanse avan. Kote papye m nan? Ok. Kesyon pa m jodi an, nou konnen l deja. M voye zye w lòt bò. Oh, oh. Oh, m p ap gade kesyon. Non, gade zye. Ok. Ok, Jennifer. Ok. Ki bon non manman m? Ronald Titilis. Ki bon non manman m? Ronald Titilis. E pa li menm? Kòman? Benji, kòman ki ye la si m di yon ti. Ou pèdi, ou pèdi. M talè, kòman w fè m pèdi? Ou pèdi, bebe, ou wè pa gen koken nan li. Dja, al bwè. Ok, Ronette. Ronette. Ou pèdi, bebe. Enben, ou pèdi, ok. Ok. Ronette Oelis. E pa sa m di? Ok, al bwè, al bwè. E sa m di prèske. Bebe, bebe, al bwè, al bwè, al bwè ti bagay, al bwè. Alò, gade, ou gade ti kesyon w ap poze l. Ey, poko gen bagay non. E kounya k pral gen bagay. Vwala. Vin, vin bwè pou moun yo wè w. Vin bwè, vin bwè. Pa kraze, pa kraze. Bwè pou moun yo wè w. Wè, nan ti bagay. Ou wè jan m plen l? Ya. Ou wè jan m plen l, la? Egzakteman. La, san mank. La l bwè, la pa gen koken nan li. Bwè, bebe, bwè, bwè, bwè. Enben, se lès don. Ok. E toujou. Meni, meni. E la t gen kesyon, e la t gen kesyon, e la t gen bagay. E la t gen cho. E la t gen cho. Guys. Enben, poutan, nou te ekri menm kesyon an, paske kesyon pa m nan pou ou e sa li. Oh, poze m kesyon. E menm sa. Ok. Menm bagay lan? E. Ki vrè non manman m? Darline Joseph. Ok. Darline Joseph. Ok. Ok. Kounya mwen menm. Wi, poze m kesyon, poze m kesyon, bèl manman. Ki jou ou te achte telefòn nan pou mwen? M te achte telefòn nan pou ou. E m ap di w wi, 19 desanm. Manti! 19 desanm. M t achte telefòn nan pou ou 19 desanm. Manti! Konbyen desanm? 10 desanm. Oh, shit! M fin di 10 la wi, man. 10 desanm. Oh, ban m bwè dlo, ban m bwè dlo, ban m bwè dlo, m te byen swaf. Ban m bwè, ban m bwè, ban m bwè. Ou te byen swaf, ban m bwè, ban m bwè. Ban m bwè, m te byen swaf dlo, ban m bwè dlo. Kèt. Ban m bwè dlo. Ok, ok. Talè w ap tann mwen plen l jan ou te plen pa m nan. Manman, e ou te plen l wi, m pa konn lè w te plen l. Oh, jan pa m nan te plen an. Si gen dlo, gen manje. Ou konnen m renmen ti manje m. Ok. Se pati. Jennifer. Avanse, avanse. Ah non, pa fè m sa. Paske ou ka wè m yo. Ou ka wè pa m yo, manman. Ok. Ok. M te swete m te kon ti bouyi. Ok, ki kote nou t ale 19 me? Nan pisin. Oh, li bon sou mwen. Li bon sou mwen, wi, man. Oh, shit. M ba w resto a, dja. Ane pase, wi. Ok. Ok. Konbyen bagay ou te achte pou mwen lè premye, premye, premye jou ou t al lakay mwen an, ou t al di ke prezante w? Ok. Premye bagay. Konbyen bagay ou te achte pou mwen? Fò w resite. Premye bagay, m te achte 6, 6 chokola. Dezyèm bagay, m t achte yon elado. M t achte. Site le rapid, le rapid. M t achte elado, m t achte m ap di w wi, m t achte pòm. Yon bagay ou presye. Achte kisa m, bon m pa sonje tout non bebe ou konnen. On bagay ki pi presye ou ta achte pou mwen ladanl m bezwen pou di li ou poko janm di. Yon nounous. Non yon flè. M te, ok m te pote yon flè pou ou. M te pote, ok m te pote yon mont. Ok, m te pote yon mont ba li tou. Ok, egzakteman. M sonje tout bagay, monchè, mwen te achte yo. Yon mont woz. Non, Manti. Mov. Manti. Ok, m te pote yon mont pou li, dja. Ah, e li menm. Ok. Oh, wi, ok, senkyèm kesyon, Jennifer. Ok, ban m 3 bagay m t achte pou ou 14 fevriye. Apa li, ou pèdi yonn, dja w ap bwè dlo. Ou te achte on nounous pou mwen, on flè, chokola, on bagay ki gen chokola. Ou t achte nounous epi ou t achte bagay zong. Ok. M genyen! Ok. M genyen paske m sonje tout. M te fè. Non, se fanm non, w ap sonje, w ap sonje monchè, w ap sonje. Silans. Ok, ale, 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 ale. Pop, guys. Kisa m mèt fache avè w depi w achte, depi w pote l pou mwen? Yeah. Chokola! Chokola e manje prefere l. M tou di nou sa. Si nou gon bagay n ap fè l kado pou 14 fevriye, e chokola. Lè fèt li tou, chokola. E fanm ki renmen ti chokola li. Ok. Ok, mwen menm m te bliye sa wi. Ban m poze w kesyon. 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 Ok, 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 ok. Ki manje prefere m? Paske fò m met manje a ladan, paske manje san manje m pa ka. Manje prefere w, diri. Ok. Diri sòs pwa legim. Ok, ki pwa? Pwa nwa. Pwa nwa, mwen menm. Pwa kongo. Ou fè twòp bwi manman. Ok, li jwenn, li jwenn, l ap genyen m wi. Ok, l ap genyen m, ok. Enben ou sèl fwa w bwè dlo, mwen bwè dlo sèl fwa tou. Pa bwè dlo bèl manman, pa bwè dlo. Poukisa nou te poukisa nou te fache lè vòlè te pran telefòn ou an? Poukisa nou te fache? Pou jis ou ta pral lakay ou pa ale pou retounen pou te ka byen avè m. Poukisa nou te fache? Nou te fache, ban m di w wi. Bon, m pa sonje. Ban m bwè dlo, ban m bwè dlo, ban m bwè dlo. M pa sonje non. Ou pa sonje poukisa nou te fache lè, pou jis tan lè w te di kouzen w lan ou pral lakay ou dja ou p ap retounen. Non, dja, m pral ba w bwè dlo paske. Ban m bwè dlo. M pa pral di w li pou sonje. M anvi bwè dlo, m pa konnen. M anvi bwè dlo, m anvi bwè dlo. M ap di w poukisa nou te fache a. M swaf. Ou konn poukisa nou te fache? Nou te fache paske m te gen yon ti rad sou mwen. M te gen yon ti rad sou mwen, m te santi fredi nan bar la, epi m te di w konsa pou w ban m djakèt ou a, ou te di ou pa t voye m al mete rad dekòlte sa. E pa manti ou gen. Epi m te fache, m di w pa galan. Oh, li di m pa galan, m tèlman nève mwen m santi m ta touye tifi a lè l di m pa galan. Bon w pa galan vre. Mwen m tèlman galan menn. Yo, m pap ba w manti menn, pa yon kote m rive pou fanm. M pap bay tout detay paske nou ka rive sou mwen paske banm banm ba dja dja. Ou pa galan paske ou pa ka di m konsa. Bebe ok ok pa fè moun mwen. M santi fredi. Ok, ou gen, ou gen, m ba w gen, m ba w gen. Ok. Ok. E, guys, m gen kesyon m pral poze la. Ok. Ok. Kesyon m yo. Pa m yo prèske fini. Pa m yo fini menm. Ki. On sèl m rete. Baby m kanpe la. Kanpe la. Ki ou koupe la, m gon kesyon m pral poze w. E dja ok, on sèl n ap rete. Ah ok, ok. Ki dènye fwa, ok, ki jou m te bo ansanm avè w, premye fwa m te bo ansanm avè w la? Bendjee menm ou menm ou pa sonje. Ki jou l te? Non, ou pa ka di m ki jou an. Ou ka di m kisa n te fè nan jou an. Se se la se lòt bò. Ok. Menm ou menm ou pa sonje jou an non. Sizyèm kesyon m, Jennifer. Repoze m kesyon. Se di w ki jou l te ye? Li te yon, kòmsi li te yon jou pou mwen. Bon, li te espesyal mwen, men li pa te espesyal pou ou. E meyè jou l te ye mwen. Di w ki jou l te ye? Li te, e, ok, m pa sonje, guys. Dja m pa sonje, dja m pa sonje. M p ap bay tèt mwen manti. Ya, e pa nou m ap bay manti, non. E pa li tou, e mwen, m pa sonje, ok. Ok, m poze m yon lòt kesyon. Ok. Dja. Nou kanpe la yon lòt fwa. Non, bèl bebe, m gon kesyon m pral poze w, bèl bebe. Yon lòt fwa. Non, nou gon yon lòt fwa. Ok, poze m dènye kesyon an, dja. M al dòmi. Ok. M anvi bwè yon dènye gode dlo. Ki vrè non, vrè, vrè, vrè non grann mwen? Roselène, Roselène Théodore. Roselène Théodore, men! E sa w te di m, si w chanje l, m pa konnen. Théodore a soti bò kote gran papa m pral ba w yon bèl gode dlo anvan dlo. Ah. Ah, m pa bwè. Roselène, Roselène. Non, ou te swa bèl bebe. Roselène Joseph. Non, bèl bebe. Fuck, Se Roselène Joseph, ke ou te gentan pèdi. Ok. Roselène Joseph. Tout fanmi m prèske Joseph. Koze a ni manman m ni grann yo Joseph. Ok. Ok. Li fè m bwè yon pakèt dlo la, guys. Ciao, mwen genyen. Ok, yon lòt fwa, mwen panse ap lage pi bèl video toujou, ret swiv nou. M gen yon, m gen yon. Li gen. Bat bravo pou mwen non. Felisitasyon Jennifer. Ah, m pa kwè m ap janm genyen l paske li entèlijant anpil wi. Ok, yon lòt fwa. Ciao, guys. À la prochaine. Bye.